Maten an, se avèk yon plezi, yon gran kontantman, yon gran jwa pou nou ka salye lemond. E nou salye tout moun k ap gade videyo sa, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap viv, nou salye w dans le nom de Jésus de Nazareth. E se zanmi w, Pastè May Raphaël, ki vle fè yon ti pale ansanm avè nou maten an. Jodi a se dimanch 6 septanm 2020. Aktyèlman la, nou sou montay la la, nou vin adore Bondye. Nou vle fè yon ti pale ansanm avè nou de kesyon montay la. Ki fè w wè, tout videyo nou lage sou chanèl la, w ap wè se sou montay la nou reyini anba yon gwo pye bwa. E pou ki rezon? Rezon an se paske depi nan moman pwoblèm kowonaviris la, e Leta, nou konnen moun k ap viv Repiblik Dominiken yo konn sa byen, Leta Repiblik Dominiken te mande pou legliz te vin fèmen. Lè legliz yo te resi vin fè legliz fonksyone, yo te mande pou anndan legliz la te gen yon kantite moun. Men nou menm nan lokal kote nou ye, yo te pase vizite la, yo mande pou nou genyen, pou nou reyini avèk 10 moun anndan legliz la. Granmoun pa ladan l, timoun pa ladan l. E lè nou vin imajine nou wè moun ki anndan legliz la, si n ta di n ap pataje kilt yo, fò n ta fè nenpòt pase 10 kilt pa jou. Sa vle di nou wè li p ap fezab pou nou. Men pliske yo pa ba nou pwoblèm pou n vin adore sou montay la, e nou pa ka kite pèp la rete san yo pa adore Bondye, paske yo te mande pou granmoun ki gen nenpòt 60 konbyen tan pa vini, e nou gen granmoun ki gen 60 konbyen tan, yo mande pou timoun pa vini, e nou gen anpil timoun legliz la, kisa nou pral fè ansanm avè yo? E lè nou vin reyalize, se selon pawòl ki gen nan Labib, nou menm dè kretyen, nou se, kòman m te ka di sa, nou gen yon misyon pou nou kapab geri maladi. Nou gen yon misyon pou nou ka chase demon. Sa vle di menm si ta gen yon ti pwoblèm maladi kowona, ou konprann sa m di w la, ta gen yon moun ki ta gen yon kowona nan mitan nou, sa vle di nou pa ka, li sipoze geri. Èske w konprann? Sa vle di, se sa k fè Labib di, o dènye jou a, moun lach yo gen pou yo peri. Moun lach yo gen pou y al nan lanfè. Se pou rezon sa nou menm nou pa chwazi fè kou lach la. Piske n ap viv nan yon peyi ki pa peyi pa nou, nou oblije asepte lwa yo pase a, men nou menm nou vini sou montay la pou nou adore Bondye. Se sa, se pou rezon sa ki fè w wè tout sèvis nou fè yo, se sou montay la. Bondye beni nou. Paske nou pa vle kite timoun yo san yo pa adore. Nou pa vle kite granmoun yo san yo pa adore. Epi nou p ap kapab fè plizyè kilt le dimanch. Epi le dimanch ankò, menm si n ta di n ap fè yon de kilt nan maten, yon de nan apremidi, l ap yon ti jan dwòl paske nan apremidi, kisa yo di, yo mande nan Repiblik Dominiken aktyèlman la, pou tout moun antre lakay yo a 5 è apremidi. A 5 è apremidi, tout moun anndan kay. Si yo jwenn ou nan lari, y ap kenbe w, lapolis ap fè w peye yon pakèt amann. Èske w konprann? Sa vle di se pou tout bagay sa yo ki fè w wè nou sou montay la. Sa ka rive gen moun ki ap gad videyo yo patou lemond, epi y ap di, bon, pou ki rezon chak videyo, chak dimanch, se sou montay la, e yo toujou, mwen, legliz la toujou reyini. Epi rezon ki fè nou voye, nou lage, nou voye aktivite n ap fè sou montay la sou YouTube, se paske nou vle moutre lemond, nou vle moutre tout lòt lidè yo, k ap gade m e k ap koute nou la, e menm si mesye leta yo ta bat pou yo fèmen legliz, men n ap di w se tanp la yo ka fèmen, men legliz yo pa ka fèmen. Sa vle di nou vle fè w konprann, aktyèlman la Repiblik Dominiken, gen anpil pòt legliz, tankou jodi dimanch la w ap pase, anpil pòt legliz ki fèmen. Gen anpil moun ki pa fè legliz maten an. Konprann? Anpil moun pa fè legliz piske yo mande pou yo reyini avèk yon valè moun, epi yo wè yo pa ka reyini yon valè moun, yo pa fè l. Epi sou montay la tou, gon lòt bagay ankò. E tout moun k ap fè levanjil, k ap gade m la, kapab konprann sa. Paske sou montay la, pa gen lajan. Èske w konprann sa m di w la? Sa ka rive w ap wè gen anpil legliz ki fèmen epi yo tou pre montay la. Yo te ka vini pou yon law nan montay la, pou yon espas nan montay la tou, pou yo kapab adore Bondye. Men non, paske w konnen montay la pa gen ofrann, li pa gen sesi. E sa k fè m konseye tout moun k ap fè levanjil serye. An nou fè levanjil pou n al nan syèl. An nou m konseye nou an n fè levanjil pou n al nan syèl. Paske nan pakou levanjil la gen moman difisil tou. Nan pakou levanjil la gen moman nwa. Nan pakou levanjil la gen moman lagè. Ok? Antre lemond avèk kretyen. Kòman ki èl nan moman sa yo, fò nou menm, fò nou menm, nou menm lidè yo, fò nou ka fè yon fason pou nou bay brebi yo manje. Pou nanm yo ka toujou nouri. Bondye beni w. Se pou rezon sa ki fè w wè nou sou montay la la. Nou menm nou te ka fè menm jan avèk anpil lòt. Nou fèmen legliz nou. N ap tann lè bagay la vini. Men non, sa k pou di w se pa nan evènman sa Kris ap vini. E moun Kris ap vin chache yo se moun ki rete pèsevere jiska lafen. E si Kris vin nan moman sa la, kisa k pral pase? E l ap vin chache moun k ap pèsevere jiska lafen. Si m pa t jwenn yon privilèj menm, m pa t jwenn yon fason menm pou m adore avèk pèp la, e m di Bondye mèsi pou pèp la tou, paske pèp la toujou solidè, yo toujou rete djanm, paske yo konnen se pa tanp lan k pral sove yo. Gen moun toutotan l pa chita sou yon, toutotan l pa chita sou yon bèl chèz, oubyen nèg la gen yon bèl mikwo nan men l, sou chè, mikwo san fil, sesi, sela pou l ap tande mizik, li p ap adore. Bondye beni w, li p ap adore. Men se pa sa k enpòtan. Se pa sa k enpòtan. M sonje Pòl avèk Silas te pete yon adorasyon avèk yon louwanj nan prizon kote l te a. Nèg yo pa t gen mizik. Sa vle di nou menm e pa enstriman. Menm jan sa ka rive lè n ap danse, se li nòmal vrèman, men ann fè efò, mesye, pou n fè levanjil syèl la. Paske nan moman yo, gen moman nwa, gen moman difisil. Rezon k fè m voye videyo sa pou nou, se pou nou kapab konprann egzakteman sa k fè nou poko rive nan lokal nou. Ok, nou poko rive nan lokal nou, poko fè bak anndan lokal nou. Se pou rezon sa ki fè nou sou montay la. Maten an la, jodi dimanch an, 6 oktòb la, 6 septanm la, nou la sou montay la ankò. N ap adore. Dakò? Nou la sou montay la e nou pral pèmèt ou viv talè konsa sèvis la a la glwa de Dye. Bondye beni nou. E m kwè n ap eseye konprann nou, n ap eseye konprann nou nan sans sa. E ankò, m te voye yon videyo, nou te mande pou lemond oubyen tout moun k ap gad videyo a, ede nou avèk yon abòne. Gen moun ki met nan tèt yo abòne a, lè, paske gen anpil moun ki sou YouTube, e se yon sòt de bagay y ap fè biznis. Men nou menm nou pa vle, nou pa plis vle fè biznis paske nou, YouTube mande fò n gen yon kantite abòne pou nou kapab voye lòt bagay yo tou long. Paske nou te vle tout sa n ap fè la pou nou voye tout an dirèk. Nou gen yon jèn nou toujou fè chak jedi sou montay la, jèn delivrans, jèn konba. Ok, soti depi 7 è apremidi, 7 è di maten pou rive 4 è apremidi. E nou te vle voye tout bagay sa an dirèk pou lemond te ka wè l. Men sa vle di toutotan nou pa gen yon kantite abòne, nou p ap kapab. Se sa k fè, nou te bezwen fè fòmasyon tou pou kapab viv kèk bagay. Ok, e tout fòmasyon de dènye tan pou n ka wè sin dènye tan yo. Ok, e dènye pwofesi yo. Sa vle di nou pa kapab paske yo pa ba nou pou nou voye yon vokal oubyen yon vokal oubyen yon videyo ki gen anpil, ki pran anpil tan. E sa k fè n ap mande w pou kapab ede nou avèk abòne. M swete ke Bondye kapab beni nou. Ke Bondye kapab fè nou pase yon bòn fen de joune, yon bòn semèn a la glwa de Dye. Se te zanmi nou, Pastè May Raphaël. Bondye beni nou.